Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Videyo sa mwen wè l sou Facebook la. M ap gade videyo a e m tou panse ak tèt mwen. Mwen panse ak yon bon zanmi m, mwen panse ak yon bon fanmi ki te gen chans pase nan wout sa. Jodi an, anpil moun pran plèzi yo chak fwa yo depòte yon moun, yo fè fèt. Chak fwa yon moun rive pa gen chans reyisi nan pwojè l oubyen objektif sa l te gen pou l fè l pa reyalize l, gen moun ki fete, gen moun kè yo kontan e gen moun tou si Bondye fè yo rive kote yo te gen desizyon rive a, gen moun ki fè gwo kè, gen moun ki kritike, gen moun ki di sa yo vle. Men lèse m di nou byen, èske konsyans nou di nou oubyen èske nou sonje wout sa? Si ou te pase, ou menm ki te pase nan wout lan, ki Meksik, oubyen ki poko chwazi al fèmen, oubyen ou kapab nan yon aktivite, ey, epi lè yon moun al fèmen, ou tande yo depòte l, kè w kontan, w ap fè fèt, oubyen lè yon moun chwazi veye bon okazyon pou l antre epi chans pou li yo libere l, ou fè gwo kè, w ap joure, w ap pale anpil. Men èske w sonje tout imilyasyon moun te pran nan wout sa? Èske w sonje tout desepsyon moun te pran nan wout sa? Èske w sonje gen manman ki gen yon sèl pitit, pitit la mouri nan wout lan? Èske w sonje gen papa ki te gen yon sèl pitit, pitit la disparèt, yo pa janm tande nouvèl li? Èske w te sonje nan wout sa a gen anpil fwaye, yon gason ak yon fi ki te jire anfas Bondye pou yo pa t janm separe nan wout sa a, yo divize, yo separe? Èske w sonje nan wout sa a, gason an a madanm ni, nèg vin kouche l, li pa ka pale, si l pale y ap tire l? Èske w te sonje nan wout sa a, gen gason ki kanpe konsa y ap kouche madanm ni, lè l fè yon reyaksyon, yo tire l tou? M pa kwè ou bliye sa. Hein? Men pou ki rezon tout pale anpil sa yo? Pou ki rezon yon moun ki fè 5, 6 an Brezil pou l ap travay, yon bon jou pou l leve l pran kòb sa, pou l pran wout sa avèk li? Tankou mwen menm ki tou malad, gen plizyè lòt moun ki tou malad, ki fon sakrifis. Men jodi an, pou anpil nan nou, gwo kè, jalouzi, pale anpil moute nou pou n ap di sa nou vle. M swete, si nou gade ti videyo sa, n ap gade dlo sa, dlo sa gen moun ki konn mouri ladan l. Si nou sonje rak la, hein, anndan rak la, gen kote w ap pran dlo, lè w gade la, se moun ki mouri anlè a, gen kote w al dòmi, lè w gade de twa moun mouri bò kote w la. Èske nou sonje sa? M panse, si nou ta reflechi byen, nou ta gade ti videyo sa, n ap panse ak tout bagay sa yo. Ann sispann rayi moun, ann sispann fete lè yo depòte yon moun, paske nou tout ki Meksik jodi a, ki pa t pran avyon vin Meksik, nou te pase la. M swete nou konprann, mwen swete nou chanje mantalite nou, mwen swete nou pran konsyans de tèt nou. Pa bliye, lavi pa janm fasil. Pa gen reyisi san sakrifis. Se zanmi nou Jacky Media. Mèsi tout moun.